Bonswa tout moun. Jodi a nou pral montre nou kijan lè kay la fin pentire byen bèl epi nou pa vle sal kwizin nan. Sitou medam yo, nou pral montre nou kijan kwizin nan se bagay ki vrèman meprize, men nou bezwen kenbe l pwòp paske kote n ap fè manje toujou bezwen pwòp tou. Se yon konsèy mwen pote pou nou menm. M pral montre nou kijan lè kay la fin pentire epi pou nou fè yon fason pou lwil pa sal mi an. Nou pral wè tout bèl bagay sa yo nan videyo sa. Wè la, nou ale nou achte yon papye kado, nou plake kote lwil ap vole yo, nou plake l kote ki ka sal lè manje e lè nwa dife a vini, bon, de tout fason pou l pa sal la. Nou gade kijan nou wè nou te gentan fin plake l. Mezanmi, avan nou te fè e pran imaj la, n ap wè la kijan tras lwil yo, kijan yo te vre, yo te kòmanse sal. Nou reflechi, nou di non, nou pa kite sa pase konsa, n ap fè yon lòt bagay. E la, nou kòmanse plake papye kado a nan mi an. Papye kado a se yon bagay ki vrèman swa anpil. Depi lwil la tonbe sou li, nou ka siye l. E nou ka al nan makèt yo, n ap jwenn li la, n ap remake kijan nou kòmanse ap ranje e kijan nou fè tout bagay yo byen nòmal, byen estab pou nou kapab montre nou kijan pou nou fè imaj. Wè la, nou vrèman fin plake l byen pwòp, nou fin plake l byen nòmal, n ap montre nou kijan tout bagay yo ap fonksyone, nou montre nou e kijan e ki fòm papye sa ye, se nan makèt yo nou plis ap jwenn yo tou. Men sa se deyò a, nou kapab wè tout bagay. La nou pase nan yon lòt etap, mezanmi, pou nou wè kijan nou prale nou achte yon recho, wi, pou nou pral wè kijan nou pral sèvi avèk li menm. E tou nèf, nou potko sèvi avè l, nou pral wè kijan nou pral itilize l e pou nou mete l nan kwizin nan e n ap fè tout fason pou nou kapab kenbe kwizin nan pwòp. E la nou wè kijan n ap demonte tout pyès yo ki anndan ni. E nou te gentan li enfòmasyon sa yo deja, piske nou te gentan li lè nou rive yon kote. Nou pa bezwen tèlman konnen ankò paske nou konnen nèt, nèt ale, nou pa bezwen ankò. Bon, la nou montre nou ki fason nou prale la pou nou ranje kwizin nan byen nòmal, sitou medam yo, lè n ap sèvi nan kwizin yo, fè yon lòt fason pou tout bagay rete byen, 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 byen nòmal. Paske kwizin nan se bagay ki toujou rete pwòp. E byen souvan nou konn neglije kwizin yo, nou konn neglije kote n ap fè manje a, men non, sa pa dwe konsa paske se li menm ki sèvi kòm kote ki yon ti jan ki pou pi pwòp paske se la vant nou ye. Nan jan n ap remake a, travay la pa kanpe, nou kontinye ap montre nou kijan, pral montre nou kijan n ap fè travay la parèt posib e pou nou di avèk chak moun e fò yo toujou kenbe kwizin yo pwòp. Se sa nou di nou wè ki modèl recho n ap sèvi la a, pou nou wè ki modèl fason nou prale enstale bagay sa la a pou nou menm. Kòman fòk nou siye li paske li vrèman fèt pou sa, li gen yon vit ladan l. E li menm si kèlkeswa bagay ki tonbe sou li, ou ka siye l nòmal. La, non, se estabilizatè a pou li. Wè li la, nou kòmanse ap ranje li byen nòmal la, nou mete li bò kote nou te fè enstalasyon avèk papye kado a, epi nou pran recho nou, nou mete l sou li, epi pou nou al gade, pou nou wè kijan tout bagay ap pase. Ebyen, la nou kòmanse estab li sou pye a, e pye a se estabilizatè pou li menm, imedyatman, e li p ap ka sekwe paske li tou estab avèk li menm. E jan n ap gade a, n ap kontinye swiv toujou pou nou wè kijan n ap enstale sistèm sa pou kwizin yo kapab toujou rete bèl, mezanmi. Medam yo, li pa posib pou nou parèt nan kwizin nan pou nou wè tout grès, kras grès. Li pa posib, li pa posib. Men toujou fè fason sa jan m montre nou an, paske l ap bon pou nou, se pou nou m fè l. Jan n ap remake a, nou poko fini, nou poko fini. Jiskaprezan nou kontinye ap montre nou toujou bèl travay sa nou fè. E se la pou ta la pou wè kijan travay sa bèl. Mwen konsidere nou ale lakay nou, kontinye fè sa, tou fè sa. Epi n ap wè ki rezilta l pote. Wè lè lwil la tonbe sou li, ou gen garanti pou siye l. Tandiske si w te kite l konsa, se yon lòt penti ou t ap gen ankò. Sa vle di w ap toujou ap pentire. Paske kijin ou an, fòk li toujou rete bèl. Li pa sèlman blan k ka fè bagay bèl. Nou ka fè l bèl tou. Wè la, nou kòmanse pran bonbòn nou an pou nou atache ladan li, pou nou wè tout bagay klè. Nou wè, nou pral montre n ap sèvi avèk li menm byen nòmal pou nou wè tout bagay vrèman stab. Sa se recho nou an. Nou prale, men la nou montre nou mezanmi sa enstalasyon ki deja fèt. Nou bezwen toujou pran san nou pou n fè bagay yo byen. Se pa paske se pa blan sèlman k ka fè l, nou ka fè l tou. Fò bagay yo pwòp, fò yo bon. Si l pa bon, mezanmi, fò n fè l bèl. Se pa blan sèlman k ka fè bagay bèl non. Imedyatman sa lwil la tonbe sou li, la nou wè nou yon lòt etap kote n ap pran bagay yo pou nou mete sou li. Sa se estabilizatè kote chodyè a ka chita menm. Piske nou pa bezwen sa ankò. Nou pa bezwen l ankò paske si te sou tab nou t ap mete l. Si te sou tab nou t ap mete li, nou t ap pran l, men piske l pa sou tab, nou pa bezwen l ankò. Si n pa bezwen l, nou ka sere l, swa tou nou ka konsève l jiskaprezan. Ok, nou ap vanse avèk travay la la. Sa se estabilizatè pou recho a, mezanmi, pou nou kapab mete chodyè yo, jan m te di nou talè a. Wè, nou wè se yon bagay ki vrèman efikas, ki bon, li, wè. Nou pa bezwen fè anpil, nou pa bezwen, wè, nou wè la, tout bagay pase, nou la, nou kapab fè tout sa w vle, epi tout bagay pwòp, sa se sa, wè li, sa se kijan n ap montre nou, e fason nou fè sistèm nan la, nou wè, tout bagay nòmal, sa se recho nou, nou vrèman ap stab la, mezanmi. Sa se bòbòn nan ki vrèman, nou montre nou tout bagay, tout bagay tou nèf, nou eseye, nou montre nou kijan pou nou fè tout kijin nou yo byen nòmal, pa sal kijin yo mezanmi, pa sal yo, wi, lè lwil yo tonbe, lè gen tach nwa ki plake ladan, plake nan mi an, sa rann kijin nan vin lèd, menm moun ou pa ka prezante avèk li menm. Toujou fè, toujou kreye mwayen sa pito, mwayen sa, jan nou plake papye kado sa, n ap wè l pi bon. Menm si lwil la ta vole, men l ap glise desann, si l pa glise desann, nou ka siye l avèk yon twal ankò. Nou pase yon lòt etap la, nou wè kijan nou pral alimen l, nou alimen l, klè, nou alimen l. Montre nou, se pa bagay ki fake non, n ap montre w la, n ap montre w, n ap ba w bèl pratik kijan pou fè kijin nan bèl, mezanmi. E medam yo wè, vini, sa la, li byen limen, byen bagay, ou limen lòt bò a, klèp, klèp, epi limen. Epi se konsa, e nou kapab wè, jan m ap montre nou sèvis sa la, nou kapab fè l, nou kapab fè l lakay nou, nou kapab fè l, nou kapab fè l. Sèl nou pa bezwen anpil bagay pou n fè l, pou n fè kijin nan bèl, pou n pa sal kijin nan, nou kapab, gade, nou kapab, nou ka fè sa. Annik nou vini, nou fè nou reflechi, epi nou fè sa, menm si lwil la vole, l vole, l vole, li non sèlman recho a ka siye, mi a p ap sal, epi tou le de bò yo fè sa, tou le de bò yo tou, epi pandan ke dife ap vole, se bagay tout lwil la ap vole, epi li p ap ka fè l. Lè sa la se anba la pou l ta antre, li p ap ka antre paske l deja pi wo pase l, e lwil la ap tonbe la, pandan ke lwil la tonbe la, epi tout mi an toujou rete byen pwòp, menm si apre yon ane ou retire l kadre papye a. Nou pase nan yon lòt etap, nou wè kijan manje a kòmanse bon. Nou wè manje a la a kòmanse bon la a. Nou montre nou, mezanmi, mwen di nou mèsi anpil. Nou chak ki t ap gade e moman sa m t ap pase avèk nou menm nan, mwen mande nou al fè l lakay nou, konsidere sa lakay nou, paske nou pa dwe sèvi avèk kijin yo byen sal, paske blan se kreye l kreye, blan se bèl bagay li fè, se bèl bagay li montre nou menm tou. Nou ka fè plis ke blan, paske nou gen anpil fòs. Wè li, nou montre nou tout pratik, nou montre nou tout etap. Mèsi.